Welcome to Faina Friends! Mwen se Farah e Naïka! Mwen pa sa sot fè mwen ankò? Kòman mwen kodenn? Sa k ap fèt, tout moun, kòman nou ye? Jodi a nou ap fè Mwa fevriye a manke m. Li fini twò vit. Donk, nou te pase yon mwa ki te rele fevriye. Li pase vit wi. Tabarnak. Deja mwa a kout la. Epi li pase vit. Donk nou tou swete tout moun ki fete pou mwa de mas yo, bòn fèt. Jodi an sa n pote pou nou? Eyy fanatik yo mechan! Nou mechan, nou ap fè bagay ki pa bon avè nou la wi. Janm timid. Naïka te fè yon pòs. Ale non yo ki te fè pòs ou. M fè yon pòs, m di poze m yon kesyon. Ok? Pi lè m gade les pervertis la, hey papa! Yo di medam, yo ekri m nan sou messenger, yo di medam m ta renmen nou fè yon challenge banann. M di, kòman? Kounye a li di, bon, fè challenge. Non, se te sa nou panse a. M di, e nou konnen, nou konnen. M di, ki challenge banann? Èske se banann m konnen an? La banane. La fig banane. Li di wi. M p ap eksplike nou paske fò n gad videyo a jiska lafen pou n wè ki challenge on fanatik mande nou. Mande. Men, nou mechan wi. M ap leve defi a o non de Jezi. Men le fèt ke se pou nou n ap travay, donk menm lè nou ap fè efò, n fè videyo, edit tout bagay, men se nou menm ki ap kontwole vi nou. Pa al mande m al vòlè! Pa di m al vòlè paske m pa ka, m pa ka non wi. No way! Pa di m touye tèt mwen. Men ti lòt bagay yo, Gen de bagay, gen limit, hein. Wè, men gen de ti bagay nou ka satisfè nou, le maximum que possible. So guys, nou p ap kenbe videyo a twòp. Nou pral kòmanse avèk challenge sa. Li gentan ban m tèt fè mal, paske m ap mande m èske m kapab. Hein, reyalite, reyalite a avèk. Lè w panse l avèk fè l la, se totalman diferan. Non, se pa sa m t ap di non. Lè w fè l nan mond reyèl. Farah pa vin gate ti tèt channel la wi, gen timoun k ap gade. Non, videyo sa pa pou timoun guys. Avan nou kòmanse videyo sa pa pou timoun. 18 ans et plus. Ok? Bon, mwen lè m konn fè l nan vi reyèl la, guys, m konn jere. Gade ti fi mesye. Men la, m pè pou sa pa tou. Nan vi reyèl la, bagay la kòmanse, li grandi. Men la sa fè tou gran. Wè, m strese, m pa konn strese, men lè m wè bagay sa yo, men la m strese, m pè, m santi m ta tou siyen testaman m, guys. Kon di nan fim nan, mwen m pa pè. Ah, mwen m pè pou m pè pou mwen. M santi m gon fòs. Ou pa pè, Naïka? Ou si? Piti, piti. E bon, e bon gen pwofon, piti. Non, rasin mwen sèlman pwofon, cheri. Ou gen. Ann pa kite moun yo soufri twòp, tande moun yo. Ok, guys. Nou fè blag a bagay la twòp. Donk. Gen, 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 gen nan ale dòmi jòn nan pou yo wè. Fò m bouche je m. Gen, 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 gen. Pididididiw. Piw, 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 piw. Men dòmi jòn nan. M pa ka ri ankò, fè m Bannann sa jòn ap soufri. Bannann sa soti lwen. Wi, an Afrik. Apre bannann sa, m p ap ka alète non. Naïka, se ou k te fè pòs ou va eksplike kisa li di, kisa moun nan mande pou n fè ak bannann nan. Paske jiska prezan mwen. Se vre, egare yo ye, yo pa gentan konprann. Oh, mwen m pa konnen. Ebyen guys, yo di nou 7 enòm bannann la. De la longueur que vous la voyez là. Hey, ponyèt ti bebe sa n ap gade a la. Eh, li ta kwè, li ta kwè ki, li ta kwè kwis bebe Naïka menm. Li menm pi long menm. So, yo di nou, guys, nou seryezman, yo di nou pou nou fè challenge lan, pou nou chak la pran yon fig, pou nou mete l nan bouch nou, pou gade kiyès ki ap vale plis. Kiyès bouch li, gòj li pi fon. M ap eseye di l yon fason klasik, men de tout fason degueulasse parèy. Non, kiyès ki a beaucoup de profondeur? Wè, ki pwofondè ki pi énorme e ki pwofondè ki pi courte. So, m gentan konnen Farah pral bat mwen, bouch mwen laj, se vre men l pa fon. So, nou pral gade. Sa di, oh, m konn, m konn, Menm si nou wè lè m ap ri m tankou joker. Non, m pa wè sa pou m di w la, non. Kòman se mwen k ap gen. On va voir. Yo. Donk, avan nou kontinye, nou pral montre, fò nou montre moun yo, jodi a nou te anvi vibe, nou pa konn konbyen kòm, nou fè yon ti kanpe, fè yon ti defile. Ti defile. Non, pou nou mache, pou anndan nou ka gen espas, ou wè sa m di w lan. Nou gentan wè sou ki teren nou prale la, teren sa glise pou mwen, baz. Guys, nou pral kanpe. Se mwen k ap gen jodi a. Men l ap fè espas. Talè m va fè w bwè sou pèdi. M pral kanpe. Vant la poko desann non timoun. M konnen nou. Cheri ou sexy. Peu importe jan yo sexy. Moun k ap di m gra yo pa manje tande ki fè m gra. Se bebe. Wi, epi tou Naïka yon moun ki fenk soti nan sezaryèn la, 2 mwa edmi. Wè. Nou wè dach la, guys? Nou anfòm. Nou anfòm. Donk se konsa nou prepare nou. Ou konnen lè w pral monte sou teren sa yo, gon jan w abiye. Ok guys, so, èske nou prè pou ti tèt challenge sa, ok? Èske nou prè? Are you ready, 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 ready? No! Ok, nou kòmanse guys. Mwen fè masaj. Bon, se kanpe l avan. Byen miyonnen l, one. Kote ou mete l, e lè w ouvri, ou bay yo anvan? E la m toujou ouvri fig mwen, wi. Bon, mwen menm e la. Paske la a toujou di. Tèt anba m toujou, tèt anba m toujou kenbe bagay la. 69! E tèt anba m kenbe bagay sa mwen, m jan tout bagay sa. M konnen m pa konn kisa m fè avè yo, men. Ok. Ou wè m poko janm ka ouvè pa m nan? Talè, fig mwen genlè pa bon anba. Li twò mi. Li twò mi. E sa kraz la, ou gen bèl po epi gade. Anndan yo pa bon. Ah, sa ap touye m guys. Oh, mezanmi. Oh, men l ap balanse. Pa Farah pa fin di. Guys, pa Farah pa fin di. Men m poko janm ka fin kale pa m nan non. Bon, m te kale pou ou menm. M pa ka kale met afè m pou kò m ou menm. Oh. E ou m konnen lè m kale mwen. Mezanmi nou ye. Eh, eh, m pa pataje sa a moun baz. M ka kale afè m mete pou kò m. Pa vre timoun, m pa yon tata. Non, sa m pa foure l nan bouch mwen Naïka, men. Li kobi al pran lòt. Mezanmi. Oh, m ap di paw la kobi al pran lòt, men pa nan Bryant li menm. Li tèlman kobi l kobi Bryant. Oh, oh. Fig yo pa bon guys. Fig yo gate feeling nan. Yo di mezanmi m konnen nou tap vale m. M ap kenbe pa m nan konsa e mwen. Ou ka kenbe l. Ou ka kenbe l jan. Moun sa k voye nou fè challenge sa. Ey, m ap priye pou w tande. Ou mechan. E Bondye e. Bon, m ap pran youn ki pi kout papa. Nou si tèlman renmen leve defi tou. An, w ap pran lòt ki pi kout. Pa m nan, pa m nan pa bon non, Farah pran lòt. Hein? Ann ale. Paw la pa bon? Ann ale. L ap bon. Ann ale. W ap kapab. Men si w toufe, m ap, se pèmi la, m ap ba w kout pwen nan do. Sa k di l m ap kapab? Li ta konn jan. Men, ou pa wè? Li pa bon. Gade nan kamera pou wè. Non, men jan di m ap kapab la. Ou konnen m ap pran. M pa konnen cheri. Ou konn mezirèt mwen, Farah. M pa konnen, m espere sa bon. Ou te ban m valon mèt, men jan w kale l la la tou w ap tou fann li. Ou twò sovaj a bagay la. Bagay sa ou gon dousè pou ala. Mwen pa dous, m dezole m pa ka dous. Vas-y tout doucement. Men, Farah, e konsa pou n kase bagay sa? Li bon Naïka, nou prale, n ap fè l. M eseye bout la pa Men pa m nan pi long la, se evidan. Oh! Men pa la kanpe, pa m nan koubi. Koubi yo. Ou prè? Koubi yo enteresan. Hey! M pa nan koubi, papa. Paw la kobi. Ann ale. Wè, m pa ka ri. Nou wè m? Èske nou wè m? Nou pati. 3, 4. Non, fò mezire l kote w rive. M pa bon. M rive la. Men kote m rive? Kote w rive? Men ni, kote w di m rive a? Non, men montre l sou nan kamera pou yo ka wè. Ou serye? Pa m nan gwo fa la. Pa m nan gwo, ou serye la? M rive la. Genlè Kobi a ta pi bon. Kobi a file, Kobi a file desann nan gòj. Non, Kobi a pa dous paske li menm sa li rantre tou dwat. Non. Men sa li kwochi konsa. Men gòj la pa dwat, gòj la kwochi. Gòj la kwochi ou menm? W ap konn jòj. Oh, m pa ka fè mye non, baz. M pa ka fè mye. Donk menm la, ban m si ke se la m rive. Oh my God! Oh! E pat la. Genlè e la. Wè lè ou di moun ki sexy yo, fò pè yo. Chérie, mange ta banane, mange ta banane. Period! Kote w rive Naïka? Bon, m kase tèt sa, men. Men ou mèt ale parèy. Oh! Oh! Tout foure sa e sa sèlman kontre w menm, gad yon tèt. Ou antre lang ou, fòk ou sòti lang ou. M pa kapab baz, nenpòt jan w eksplike m li an m pap kapab. M ap aprann ou aprè. Kama Sutra! Bon, zanmi w lan te ekri mesaj la, m espere videyo a. Defi aksepte, ok? M espere w kontan. M anvi toujou. Ki moun ki wè aprè videyo sa, Farah pral chèche yon zafè. Pa pale nan koze m tande w menm nan. So. Ay ay ay. Farah vrèman tankou moun ki sot satiyèt. Chérie, mange ta banane. Mange ta banane. Laisse-moi manger ta. Hi. Ok. Non chérie, ou pap ka manje ma viande. Konbyen moun ki konn ki mizik nap chante la guys? Ekri nan kòmantè an. Si w konn mizik sa ekri nan kòmantè ki moun ki atis ki fèl. Wouyy mezanmi timoun Naïka satisfèt mwen donk mwen m pap ka rete plis nan videyo an. Baz kontwole bouch ou. Fòm al jere yon dosye enpòtan. M wè Farah pa ka rete pou l fini videyo a guys. Non m pap kapab. Wap fini l wi. M pap di zanmi w lan defi an nou leve l epi apati de jodi an pa ban nou ti defi minim sa yo. Ay! Big. Ebyen Farah genyen challenge lan nou pa di moun ki pèdi a kisa lap fè non. Hein? Non, nou pat gen moun ki pèdi. Kòm se t on defi, li menm li te di defi, li pat di challenge. Ok. Li te di defi, donk se aksepte nou fèl, e n ka refèl ankò. Bam! E si w kapab ou ka rale santimèt ou pou wè gòj kiyès ki pi profonde. E lè w plonje ti dwèt ou a sou kote a, e pa sa? Donk guys, m espere nou te byen enjoy ti videyo a. Ou menm ki gen 18 an ki te antre sou videyo a, ki te wè sa k ta pral pase a, di maman se pa ma place. Ouais, Donk, al gad ti touni. Al gad kokomelon. Donk, mes amours, nou byen kontan, nou avèk nou, nou di ou menm ki abòne ak chanèl la, mèsi! E sa k poko fè l, sa w ap tann? Fè l kounya. Dwe, dwe, dwe. Fè l m ap tann ou. N ap tann moun nan, Naika? Fè l kounya pou w ka rantre nan fanmi Faena Friends! Bye! Peace and love! Gwo dosye.